Kòman w fè gen mennaj ou pou w ap fè yon semèn, 2 semèn nan kont avè l? Sitou pou mesye yo, mesaj sa pou nou. Ban m di nou yon bagay. Wè lè ou renmen avèk yon fi, pi ou nan kont avè l, pandan w nan kont avè l la, li gen plis gason k ap file l. Li gen plis gason nan inbox li k ap fè sa w ta sipoze fè yo. Tankou, mande l kòman l ye, si l manje, kòman sa ye pou li. Ok? Se de granmoun nou ye, timoun pa renmen. Yon bagay pase antre nou, nou dyaloge, nou jere sa epi n fini. Si se kite n ap kite, nou kite. Men si nou p ap kite, nou pa ka ap kite twòp tan pase. Ok? Plis ou nan kont avèk moun nan, plis ou pa pale avè l, se plis kòmsi w fè kado l. Se kòmsi w pa bezwen l ankò, ou bay li. Si w bezwen afè w, jere sa n genyen epi n fini, ok man.